Kounye a la, gen moun ki vin sou palkè a, yo vin jwe, sa t vin fè spò. Mwen menm, otanke pitit Bondye, m vini a Bib mwen nan men m, m ap fè yon ti lèkti la, ban m wè. E ban m li nan Matye 23, vèsè 23, ban m wè kisa l di. Paske m sonje, te gen yon pastè ki t ap preche nan Matye 23, li te di yon pawòl, m pral wè sa l di a, èske se laverite? Matye 23, vèsè 23. Malè pou nou, nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit! Nou bay Bondye ladim nan rekòt pye mant, pye ani, etwal, ak pye pèsi. Men, nou neglije bagay ki pi konsekan nan lalwa a. N ap fè bagay, n ap fè lenjistis, nou pa gen kè sansib, nou pa kenbe pawòl nou. Men, sa pou n te fè, san nou pa neglije lòt bagay yo. Nou menm k ap kondi pèp la, nou se yon bann avèg. Pou tèt pa nou, nou pase lèd la nan paswa pou nou wete ti mouch ki tonbe ladan li. Men, nou vale yon chwal. Hum! N ap kontinye. Malè pou nou, nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit! Nou netwaye tout deyò gode a, deyò plat la, byen netwaye. Men, anndan yo plen ak bagay nou pran nan vòlò. Kèt mesye. Men l fè midi men Diven se pa dat misye di m jodi a l ap tcheke m pou l mennen m kay pè Diven pou m al met djab sou mwen pou m kòmanse brase menn. E misye pa tcheke m menn. Kèt ban m wè, ban m kite yon mesaj pou misye menn. O o. Misye genlè ap jwe a bagay yo menn. Nèg la fin mete w sou kou kounya l ap ranse menn. Yow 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 Divèje sak gen la menn Kòm mwen an ligne la menn Ou dim wap tchekem menn ou pa janm tchekem menn Men l fè midi baz Ou dim wap mennenm kay pè Divè Mennenm menn Pou nou met granmoun sou nou pou n fè bras menn Ou pa sou sa Ou genlè e sou fake ou te ye menn E pa serye monchè Nèg la di w lap tcheke w menn Men kilè l ye wap tann nèg la ou pa janm wè l menn E mwen menm la e sou kòb m kanpe la M jwenn manman m map brase l M jwenn papa m map brase l M jwenn ti sè m map brase l Sa m jwenn nan map brase l E dil li ye frè Mafya ret mafya frè Oh oh Nèg la mete m sou kou Yow m pa konn kot misye soti l soti a ide sa baz Jan nèg ap mal pase la menn Nèg la gon bèl ide konsa lap jwe avè l. Yo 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 Wedjy map rive sou mèt poze w trankil trankil menn m nan wout map vini ok menn Divèje. Ebyen map tann ou monchè menn. Yo enben pa en cho non m te sou lakwa la menn m prale m pral chanje m epi map tann ou anba a bò bò ou konn ki bò wi bò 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 basket bò kote nèg yo konn jwe basket la la sou tèren an epi lè fini wap pase pran m menn sa w panse? Nenpòt bagay map tann ou map tann ou sou palke e bò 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 tèren basket la baz m pral chanje m lakay la la koulye a la yon fwa l ye yeah. Ok Kounya m vin konprann lavi a Chak fanmi m genyen, chak sa m rele m di pou yo fil pou mwen Yo pa vle M wè sa y ap chache wi Yo gentan konnen nou tout pa ka soti bon nan fanmi an Mwen menm se mafya fanmi an mwen menm Se mafya fanmi an Ok Kòm avanyè m te wè Ti Jak t ap rele m Petèt e sou kou misye gen dwa ap mete m, e nèg ki toujou gen bras cho, nèg ki toujou gen dil li menm l ap pase. M kontakte Ti Jak pou m wè sa k tonbe. Pase mwen menm apati de jodi an la, se pa Biden ki pa bon, m vin reyalize ke se fanmi m yo k pa bon, bon mwen m pa met espwa m sou yo menm. Nan e afè pa m m pral jere. E gen mwen m ap regle nan Sendomeng. Bay vag. Nan fè visye. Bagay nou pran nan vòlò, nan fè visye. Farizyen avèg, pwòpte anndan gode a ak anndan plat la anvan, se lè sa a deyò a va pwòp tou. Bon, la pastè a te di yon bagay ki vrè, men se yon bèl diskou pastè a fè paske m pa wè pastè a fè aksyon an. Alò, kòm se pa preche m ap preche, se yon lèkti m ap fè, m dwe kenbe sa Labib di a. Oke. E m ap tann lè gen yon etid legliz la, epi m ap poze kesyon sa a pou m kapab konprann plis de li. Paske tout sa, kòman yon moun fè lakay Bondye pou l ipokrit? E kòman yon Farizyen fè lave deyò gote a ak deyò plat la epi pou anndan l sal? Fò m konn sa sa vle di. A di kesyon sa yo, m ap sere yo pou etid la. Manzè sanble avèk ti dam m te rankontre lè m t ap lè m te fin maladi vèje a. A pa kalòt li. Manzè konn vin sou plas tou. Tèt chaje. Antouka m ap rive sou li. Mesye konn ki bagay. Shit man. Rive sou manzè. Aka. A pa gen pou rate menm fò m jwenn nimewo a jodi a. Kèt mesye, nan moman an la tout moun avè mennaj yo, mwen m nan yon mond, se kòmsi m pa nan mond lan, bagay sa yo, kòmsi se yon vye moun. Afè bagay mennaj sa fò m jere l wi. Bonswa ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? M byen e ou? M anfòm gras a Dye. M kontan sa wi. Pandan m ap vin de lwen la epi m wè w ap pale pou kont ou, sa k pase? Bon, pa tèlman non, ou konnen depi w chita pou kò w, si yon ide pase nan tèt ou epi ka rive w ap fè ti pale pou kò w. M konprann. Ou raple w kiyès? M raple m m te wè w nan yon zòn anlè a la men m pa konn si se ou menm. Bon, kanmenm. Si w di ke w raple w. M te yon moun konsa men m pa ka fin di se ou menm dirèk. Paske sa fè lontan m pa wè w ankò. Yeah. Vrèman vre, m wè sa fè lontan m wè w pa pase lòt bò a, malgre m toujou ap mete ti siveyans, m toujou ap veye w paske m ret kwè ke m te, ou te. M rele bòs mwen pou m konn kijan sa ap ye. Oh. Wi alo. Bòs Jak kòman w ye menm frè? Ah nèg anfòm wi menn. Mwen m pa nan do menm mafya. Ah ou konnen nèg la monchè ap mete may piti piti menn. An wi menn. Depi lòtrejou menn m te wè w t ap rele m, m pa t disponib ki fè m pa t pran apèl nan menn. Men aprè sa lè m ta pral back ou apèl la m pa t gentan jwenn ou. An. Men pa gen danje non frè m la nèg pa fè anyen menm nèg pa fè anyen menm enben e pou rezon sa k m rele w wi m konnen depi m jwenn apèl mwen ko se bras k ap fèt se bagay mafya k ap jere enben pa gen danje non frè m enben ok pa gen pwoblèm mafya mafya nèt wi ya djazo ok wa. Paske w te di m ke yon lòt fwa ou kapab fè m rejwenn nimewo paske mwen menm k ap pase la se kot yon moun m prale m vrèman prese ou ka eseye wè se yon bagay m pral resevwa. E m pa vle pou m deranje w tèlman tou paske m pa konnen èske w gen lòt moun ki akonpanye w si tout fwa ke ki ka vin wè m ap pale avè w ki ka deranje e ki ka deranje w tou menm. M pa konnen si tout fwa ke l t ap posib jis pou te fè m kado nimewo a konsa n te ka pale plis epi. Non, pa gen moun k ap deranje m, ou konprann. Si te gen moun, ben, li t ap ansanm avè m. Wi, m ka eseye konprann. E, ebyen, pa gen pwoblèm, men kòm mwen menm, m gon yon bagay m pral regle, èske l p ap posib jis pou fè m kado nimewo a epi konsa nou ka rete an konvèsasyon n pale plis? Ok, bon m mete l pou nou. Soso pès. Dakò, mèsi. Ok. Ebyen ok, yon lòt fwa. Dakò. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Dakò. Yeah.